Depi w ap viv Sendomeng, w ap manje pikapòy, w ap bwè reflèk. Pa gen peyi ki fè w bay manti konsa. M ap viv yon tonton m ki rele Pyè, men tonton m nan pale a Ejeni a, li fè m mete 15 jou travay. 15 jou travay la, m fè yon ti transfè, m voye 5000 goud bay papa m Ayiti. Papa m di, wouy, mèsi Bondye, mèsi pitit mwen, Bondye, pa kite yon grenn cheve nan tèt li rache. Apre 2 semèn, m rele papa m, m di, a, pa, m t ap voye yon ti kòb pou ou wi, e ou konnen tonton Pyè pa nan travay, m prete tonton Pyè 6000 goud la, e li voye bay madanm ni Ayiti lè l travay, l a ban mwen. Papa m di, ki tenten sa, m te fout ba w Sendomeng w ap travay pou bay moun manje, an m la misye pa janm voye yon goud ban m. Papa m rele Pyè. Papa m di, Pyè, ou pa janm voye yon goud ban m, pitit mwen ap travay, w ap pran kòb nan men pitit mwen, w ap voye bay madanm ou Ayiti, wè apre de jodi a, fwote bouch ou atè tankou poul k ap beke twalèt, pa janm fè m tenten konsa ankò. Oke, Pyè pa fè ni bri, Pyè pa fè ni kont, Pyè pran on ti radyo e li gen on telefòn, li voye l sou bloutou. Mezi vòz m te voye bay papa m yo, Pyè vin avèk on pikapòy. Pyè mete m chita, li di neve, m di lètil tonton. Li di m on ti pikapòy wi, nou chita, n ap manje. Kou nou prèske fin manje pikapòy la, Pyè pase on premye vòz. Kote m voye bay papa m nan, vòz m voye bay papa m nan. Pyè pase on dezyèm vòz. Kote m di a m prete tonton Pyè 6000 goud la wi. Timoun, m pa prete Pyè kòb vre. Timoun, sa vle di ke m te jis t ap bay papa m manti a. Timoun, kote Pyè pase vòz yo devan m nan timoun, m gon tranchman. M pa ka twalèt. Gade, kay la si tèlman cho pou mwen timoun. Tanpri, ede m priye. Paske m pa bon menm timoun.